Kòman nou ka verifye kòb sou chak videyo sou chanèl YouTube nou? Mezanmi, ou menm ki potko rantre nan fanmiy lan, eseye abòne. Fè sa, depi videyo a rive sou ou, tou abòne, like, kòmante, epi ede nou pataje videyo yo. Mezanmi, chanèl sa gen anpil bèl videyo sou li. Konsènan kòman pou pwomote videyo, retire spam, dwa dotè, n ap jwenn tout videyo sa yo sou chanèl la. Pa bliye abòne w epi pataje, epi pase vizite chanèl la. Kòman w ka telechaje imaj e videyo silans pou travay odyo, w ap jwenn tout sa yo sou chanèl la. Kòman w ka telechaje videyo YouTube, si w renmen yon videyo ou vle pran l, fasil fasil. Pase sou chanèl la, n ap jwenn sa. La a, nou pral rantre nan bòd YouTube la. La a, mwen nan bòd YouTube la la. Se bagay ki fasil pou verifye kòb sou chak videyo. La mwen klike sou foto a, foto chèn nan. Epi m klike nan votre chaîne. La, mwen klike sou votre chaîne. Epi, mwen ale nan YouTube Studio. La, mwen nan tablo bòd de chèn nan. La, tableau de bord. Kounye a la, mwen ale nan videyo. Mwen klike sou videyo. Sa se tout videyo yo. E yo. Kounye a la tou, si m vle verifye kantite kòb m genyen sou chanèl la menm, m just ale nan analytics. Mwen klike pou m wè kantite kòb mwen genyen sou chanèl la. Me views pou 28 jou, epi me kantite kòb ki sou chanèl la. Men, etan done se sou chak videyo nou te fè videyo a, pou chak videyo, pou verifye kòb sou chak videyo, kounye a nou just klike sou videyo. Kounye a, pa egzanp, m ap pran videyo sa, mwen just klike nan analytics. La. Epi, me li, me kòb ki genyen sou videyo sa. N ap pran yon lòt ankò. Pran yon lòt, pa egzanp, sa. Me kòb ki sou videyo sa. Me li. Sa se kòb ki te sou li. Mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ki te gade videyo a okòmansman jiska lafen. Ebyen, travay la ap kontinye. Ede nou pataje, epi like, kite yon ti kòmantè pou nou, l ap fè nou byen. Mèsi, mèsi, nou ale pou yon pwochèn videyo.